Lòt fwa ankò, n ap di nou byenvini nan emisyon Pawòl Imigrasyon. Jan nou te di li nan tit yo, medya Newsweek te revele enfòmasyon an, li te fè gwo bri sou rezo yo e gen moun ki te menm santi se yon soulajman paske n te tande ke ta sanble gen enstriksyon ki pase ak ajan ice yo pou fè yon ti kanpe sou, m ta ka di, arestasyon ayisyen yo. Anpil moun te kontan, men m te di l deja nan yon emisyon semèn dènyè, mwen gen yon sous ki te di m ke si gen yon bagay konsa k ap fèt, se poko kounye a, li pa tande l. Fò m di w ke sous sa se yon sous ki trè pwòch ice. Donk li te di m pa gen bagay konsa e m te pataje l avèk nou. E tousuit aprè nouvèl oubyen revelasyon Newsweek la, nou te tande arestasyon yo kontinye, ke se nan Florida, nan Ohio, etc. Ebyen, enfòmasyon ki rive jwenn nou nan LSV Media, ebyen gen divès konpatriyòt ke ofisye federal arete, swa Ohio, e swa nan eta Florid kote mwen ye la, ebyen nan Springfield, Ohio espesifikman, gen òganizasyon Haitian Community Help and Support Center ki dayè ap fè monitoring ka ayisyen yo e akonpanye konpatriyòt yo nan kad dosye yo, ebyen òganizasyon sa ki baze nan Springfield, li fè nou konnen ke yo okouran genyen anviwon 10 migran ayisyen ki jwenn arestasyon yo. E arestasyon ki pi resan an, se sa ki fèt jodi a, si m pa twonpe m, kote genyen yon bis ki ta pral mennen yon gwoup ayisyen travay, ofisye federal kanpe yo. Yo ale avèk pou pi piti 7 migran ayisyen, gen moun yo voye ale, gen rezon k fè yo voye yo ale. Se jisteman aktyalite sa ke n pral gade avèk James Fleury Jean, li se manm òganizasyon Haitian Community Help and Support Center ki avèk nou an dirèk depi Springfield, Ohio. James, mèsi paske w mete w disponib pou platfòm LSV Media, patikilyèman fanatik emisyon Pawòl Imigrasyon. Kòman nèg ye? Luckson Servil, m salye w, m salye odyans ou an, tout fanatik emisyon w lan, tout moun ki branche nou aprèmidi a la. Antouka, m kontan m ansanm avèk ou jodi a la pou nou kapab pale sou sa ki ap pase nan moman la nan kesyon imigrasyon an, sitou nan Springfield, Ohio. Alò, nou prale dirèkteman nan Springfield, kote nou pral pran dènye update yo. Avan menm nou te demare emisyon an, nou te fè yon ti pale, James, e m te pale tou avèk Vilès Dorsainville, ki li menm tou se responsab òganizasyon sa, kote ke nou t ap eseye gade si genyen des update pa rapò avèk operasyon ajan federal yo sou teren an. Mwen genyen 2 moun ki te rele m ki di m, Luckson, e mwen okouran ke Springfield, jan moun yo konn di l nan langaj lari a, mesye yo atè a. Donk mwen te gentan genyen enfòmasyon sa a. Mentnan, m di, sa k pi enpòtan an se reach out avè nou. Sa vle di, rantre an kontak avè nou pou m konnen èske sa m ap tande a se sa. Donk anplis de istwa braslè a, James, la, genyen plizyè Ayisyen ki jwenn arestasyon yo pandan dènyè 48 è yo. Yeah, egzakteman, kòmanse yè pou rive jodi a la nan Springfield, Ohio. Nou pa t gen sa avan, fòk m di w sa. Yè se premye entèvansyon ice nan Springfield. Te toujou gen, like, speculation, moun yo te konn toujou ap di, ok, ice arete moun nan Springfield. Te toujou gen ice, gen moun ki konn ap kondwi, ki konn swa fè de bagay ki yo ta sipoze gen kontravansyon, otomatikman moun sa yo arete yo, yo toujou remèt moun sa yo avèk ice. Men pa t gen entèvansyon pou ice swa kanpe nan yon kote, y ap arete moun, swa moun k ap sot travay pou y ap tcheke moun. Men sa kòmanse yè. Yè nan maten, se nan menm zòn nan tou. Paske nou t ap remake, nan kantite moun ki t ap resevwa lèt pou yo ale nan ice check-in yo, nou remake li vin redui. Paske mwen menm prensipalman, se mwen menm ki nan front desk nan biwo a. M t ap resevwa moun pandan semèn ki pase yo, m ap gade volim moun m t ap jwenn ki t ap vin kote m pou nou aranje pou yo, pou ba yo transpò, pou ba yo entèprèt, pou mennen yo anba. Paske nou menm òganizasyon nou an nan Springfield, Ohio, ki akonpanye imigran yo nan tout bagay, nan tout sa yo bezwen, sèvis nou pa genyen, nou bridge moun yo ansanm avèk yo. M ap gen pou m fè yon rektifikasyon talè la, paske nan dènye emisyon te gen avèk Vilès Dorsainville la, te gen kèk moun ki te di, gad yon avoka ki sou ti pyès. Monchè, bagay sa fè gwo dega, bagay koupe lage sa. Monchè, bagay koupe lage sa. Monchè, m felisite w kòm yon nèg k ap fè yon gwo travay nan kominote a, paske ou bay tout enèji w pou ede moun yo, pou moun yo gen enfòmasyon, pou yo konn kisa pou yo fè. Paske si pa gen yon avèk lòt moun ki nan kominote a ki ap pèmèt moun yo jwenn enfòmasyon yo, pi gwo ènmi Ayisyen se Ayisyen. Paske lè moun nan gen chans li ka tande w, jounal la li an kreyòl, li konprann, li konn kisa pou l fè. Paske anpil moun pran avantaj de moun yo. So, avèk, akoz emisyon w lan, moun yo gen chans yo tande, yo konnen yo dwe kontakte avoka, yo konnen kiyès pou yo kontakte lè yo gen pwoblèm. Ok, pou m retounen sou sa ki pase depi yè. So, yè, pandan m nan biwo a, epi gon ti frè Vilès ki rele m. Misye rele m, misye di m, James, men ICE apèn kanpe m la wi. Men misye li menm, misye rezide, misye pa gen pwoblèm. Misye di m, men ICE apèn kanpe m la. M di misye sa k pase, misye di m li t ap soti lakay li, epi yo t ap swiv li. Lè li rive nan yon zòn ki bò yon Kroger ki nan, I mean, North Limestone, nan Dare Road, moun ki Springfield yo, m panse y ap tande emisyon sa tou, sa ap ede yo pou yo konnen kòman pou yo kòmsi fonksyone nan zòn nan. Paske depi yè yo rete nan menm zòn nan ki se North Limestone epi Dare Road, se nan zòn sa yo. Misye li menm li rete nan yon apatman kote mwen menm avèk Vilès nou te rete tou. Misye ap sòti lakay li epi machin yo t ap swiv misye. Lè misye rive nan zòn Kroger a, gen 3 machin ki kanpe l, yonn devan l, yonn dèyè, epi te gen yonn ki akote a, epi yo mande misye pou l idantifye l, misye bay lisans li, yo di l non, se pa lisans li yo vle. Kounye a, misye vin ba yo rezidans li, alò foto a te sou telefòn nan, yo verifye l, malgre sa, misye te gen yon timoun avèk li, yo kite misye ale, yo pa tcheke timoun nan, paske li minè, pou yon rezon pou yon lòt, yo pa tcheke l. Men nan menm zòn nan, lè w rive pi devan nan zòn ki rele Vester, nan zòn ki gen apatman yo, se plis nan zòn sa yo yo ye, yo nan apatman yo, yo te pran 2 moun, yo te pran 2 moun, yo te ale ansanm avèk yo. Epi avan nan premye apatman kote ti frè nou an sòti a, yo te arete yon moun. Men nou remake moun yo te ale ansanm avèk yo, apre sa yo mete braslè nan pye yo, yo kite moun sa yo tounen. Men moun ki te gen, I mean, depòtasyon final yo, ki te gen order, I mean, removal yo, final removal, moun ki te gen, I mean, òd depòtasyon yo, moun sa yo, yo pa retounen. So, de yè avèk jodi a gen 2 moun yo pran nan menm apatman sa, m kwè ki se Red Coach, ki nan Springfield, se yon, I mean, apartment ki vrèman popilè, tout moun konnen Red Coach. Yo pran 2 moun, 2 moun sa yo te gen, I mean, final removal, moun sa yo pa gen chans retounen. Men pou bis yo pran jodi a, se yon bis ki t ap sot chèche moun travay. M panse m t ap pale avèk chofè a talè a. Avan m vin nan emisyon an, m te make sure ke m te rele chofè a, misye rele Adriano, tout moun Springfield, Ohio konnen Adriano tou. Misye se yon moun ki konn kondwi bis pou yon ajans ki rele Diversity. Tout moun Springfield konn Diversity. Epi misye t ap sot chèche moun yo travay, misye fè m konnen li te gen anviwon 7 moun nan machin nan, plis li menm. Non, li te gen 8 moun nan machin nan alò. So, pandan misye ap monte nan menm zòn kote yo te ye yè a, epi misye fin met 2 moun atè. Aprè misye fin met moun yo atè, epi misye vin remake machin yo ap swiv li. Epi misye te gentan konprann se ICE li te ye, men misye pa ka, paske yo te nan, epi yo te gen lòt 2 machin avèk yo. Epi lè yo rive nan yon zòn ki rele se yon zòn ki gen, I mean, warehouse, tout moun Springfield konn tou pre, epi yo kanpe misye la, epi yo pran moun yo. Men sof ke yo pa pran misye ki te chofè a, paske misye son, misye swa citizen oubyen misye gen rezidans. Epi yon grenn moun yo pa pran tou, se yon demwazèl ki di yo li gen 2 timoun lakay li. So yo pa pran, men apre sa lòt 5 moun ki te nan bis la, yo ale ansanm avèk tout moun sa yo. Talè a la nou te gen nan paran moun yo ki te vin nan biwo a, ki t ap eseye pale ansanm avèk nou, nou t ap eseye fè kontak paske nou gen lòt kabinè avoka, paske nou menm òganizasyon nou an, sa nou fè, nou ede moun yo nan sa nou kapab, men lòt bagay ki pa nan domèn nou, nou bridge moun yo. Nou gen gwoup avoka Able, nou gen Catholic Charity tou ki se yonn nan, I mean, òganizasyon ki gen avoka ki travay tou. So nou refere moun sa yo, nou bridge moun yo ansanm avèk avoka sa yo menm pou yo ede moun yo. Yeah, se sa nou gen aktyèlman la nan Springfield, Ohio, nou gen plis pase anviwon 10 moun yo pran de yè pou rive jodi a. Ok, mentnan, ban m mande w, James, anpil moun te tande kesyon braslè a, yo te di, bon, lefèt ke gen braslè, yo pa vrèman atann pral gen operasyon, e jan w di l la, te toujou gen rimè, men potko genyen vrèman operasyon nan Springfield. Èske avan menm operasyon sa a, ou di mwens arestasyon migran ayisyen sa yo, ou te santi Ayisyen yo te yon ti jan lage kò yo, jan yo konn di a an bon kreyòl, paske tou senpleman yo panse p ap gen arestasyon? E pa paske moun yo te lage kò yo, men sa k rive. Blan Ohio yo, paske menm jan w ap jwenn gen anpil moun nan Ohio ki renmen imigran yo, ki renmen Ayisyen yo, men gen de moun ki se pwo Prezidan Trump ki te toujou ap ret tann pou gen ICE ki vini, ki sou sòl la, jan moun yo di l la, ki pou ap fè aksyon, ki pou ap arete moun. M panse yo pa t vle kòmanse ansanm avèk menm fòs, jan w wè sa te rive Minnesota, pou evite te gen moun ki mouri, yo ta prale ansanm avèk li smoothly. Se sa k fè m panse yo te vin avèk bagay braslè a. Jan m di w la, bagay braslè a li totalman redwi, nou pa gen kantite moun yo. M ap gade pou yè avèk jodi a, m panse nou resevwa yon 5, 6 moun ki vini ki gen lèt nan men yo pou y ale nan ICE check-in. Men avan, m konn ap resevwa yon santèn moun pa jou ki vini ki jwenn lèt la, yo redwi sou li. M panse se, I mean, popilasyon nan Springfield la, moun yo pa satisfè ansanm avèk kesyon braslè a, men pou prezidan li menm li ka kenbe pwomès li, m panse se sa k fè nèg yo kòmanse avèk entèvansyon sa yo, paske moun yo t ap plenyen anpil, w ap gade menm nan kòmantè yo, nan lòt medya, w ap wè moun yo di non, se pa sa yo te bezwen, se pa sa prezidan te pwomèt yo. Moun yo te, moun yo bezwen wè, jan m ka di w la, jan nou konn di nan kreyòl, moun yo bezwen bèl mèvèy, moun yo bezwen wè ICE k ap arete moun, e m panse kounye a y ap kontan, y ap satisfè, m panse se rezon sa ki fè kounye a w vin gen kòmsi entèvansyon ICE dirèk kounye a la nan Springfield, Ohio, paske avan pa t janm genyen l vrèman vre, e ICE, I mean, Springfield te premye target, premye kote ki te gen spotlight sou li, se Springfield nou panse sa t ap kòmanse. Yo te kòmanse smoothly, y ap voye lèt bay moun yo, moun yo al nan check-in yo, yo ba yo randevou.